Peyi Ekwatè anonse arestasyon ansyen prezidan Abdalá Bucaram, ansyen prezidan ekwatoryen an e komisè gouvènman nan peyi Ekwatè di ke yo mete ansyen prezidan an egzamen pou kesyon koripsyon nan achte materyèl tankou mask N95 ansanm avèk gan, ansanm avèk lòt materyèl vantilatè pou kesyon kowonaviris nan Ekwatè. Yo jwenn lakay ansyen prezidan Abdalá Bucaram anpil mask ki potko distribiye, e chaj yo retni kont li se ke pri li bay leta ekwatoryen e pri ke li achte materyèl yo genyen yon diferans enòm nan pri yo, e li non plis ke li sifaktire, men tou sa li te bay la se pa egzakteman sa ke ankèt revele. Donk pou kounye an, li an detansyon e sa montre anpil kote nan kesyon fon dirjans k ap depanse nan kesyon kowonaviris lan, ebyen genyen ankèt ki pou mennen kounye a la menm pandan ke kesyon an li menm li ajou pou ke se pa lè bagay la fin pase epi se apre nou pral mande kot lajan kowonaviris la. Nou konnen Leta ayisyen jiskisi depanse prè de 35 milyon de dola e plis e avèk yon seri dacha tou ki fèt pou materyèl nan lopital, etsetera. Ebyen, fòk genyen tou yon swivi rapid ki fèt pou ke nou kapab klè sou kesyon yo le pli to posib olye ke pli ta. Ekonomi amerikèn nan pou semèn sa a, n ap tann demen maten chif de sou kesyon anplwa, men deja e pou mwa me an, ekonomi an kontinye ap pèdi djòb e li kapab rive prè de 40 milyon djòb ki pèdi nan ekonomi amerikèn nan. Natirèlman, avèk reouvèti yo, tandans lan gen tandans, aktivite yo gen tandans reprann, men pa kont, pa nan nivo ke yo te ye byen avan. Las Vegas anonse kazino yo pral kòmanse reprann, yo pral fonksyone a 50 pousan de kapasite yo. Epi, aktivite nan konpayi aviyasyon yo ap reprann. E youn nan bagay m pral di w, si w ta gen pou w ta vwayaje, e si w gen yon vwayaj ou gen pou w fè, e ann ta di nan zòn novanm, desanm an 2021, meyè lè pou w kòmanse achte tikè, se kounye a, paske pri tikè pral vrèman monte, sitou lè aktivite yo ap reprann seryezman. Mache boursye a pou se jedi maten a 26 128 pwen, le Nasdaq a 3104 pwen e le SP 500 a 3104 pwen e le Nasdaq a 9666. Baril petwòl la a 36 dola 76, peyi Larabi Saoudit ap chache antann li avèk Larisi rapidman pou yo wè si yo kapab kontinye redwi pwodiksyon yo pou yo kenbe pri petwòl la toujou a la hausse pou l kapab rive au-dessus de la barre des 40 dollars, selon moun k ap swiv aktivite nan mache petwolye yo. Lons lò monte a 1708 dola, epi mache cryptocurrency, Bitcoin a la baisse a 9476 dola. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a, Roosevelt Jean François du Réseau de l'information économique BizNews.